Kote Esther Supri soti pou l tonbe sou mizik sa? E poukisa se Monchè, e pa te, m tcheke anpil atis. M te tcheke, premye moun m tcheke, m te gen randevou ak Chichi. Ok. M te pale Chichi, paske m panse Chichi te, nan epòk sa, epòk sa m panse te gen difikilte, pa ka t pale, m di tèks sa te ka apwopriye avè l. Li ban m atis la. Li fè atis la, li di, m gen pwoblèm, m ap fè l wi, li ban m pawòl. Lè m rele l, li pa pran apèl. M di ok, pa gen pwoblèm. And m tcheke Darline Desca. M al kote Darline Desca, li t ap jwe nan, li t ap jwe nan Fort Lauderdale. M al tcheke li, m rele li, li t al tande mizik la. Li di, waw, bèl mizik wi, pale a manadjè a. Pale a manadjè a, manadjè a di konsa, bon, ou konnen ke Darline Desca, li gen yon albòm nou pral sòti, plis lòt bagay, fò n ta pran yon ti tan. Se konsa, m pa janm dekouraje. M di pa gen pwoblèm. Epi m rele Wilfrid Konpayi 20. M di Wilfrid, m bezwen yon vwa feminin. M bezwen yon moun ki pa tèlman, ki pa tèlman anlè, ki pa tèlman gen non, men ki konn chante. Pou m al monte yon defi nan HMI la. Li pwopoze m 2. Li pwopoze m Cadelouse ki nan Klass, k ap fè, k ap chante ak nan Klass. Li pwopoze m Esther Surpris. Lè m al gade, m balanse, m tande mizik Cadelouse yo, m di e poko sa. Cadelouse konn chante vre, men e poko sa. M al tande Esther, m di m plis ka travay avèk Esther, e avèk vwa sa m plis ka travay avè l. Epi li rele Esther pou mwen, n chita n pale. Esther te, lè m fè Esther tande mizik la, li te twò kontan, li di, kèt, gad yon mizik! Li di l prè pou l fè l avè m. Epi, m panse m te fè sa nan yon jou mèkredi, nou pran randevou nan studio samdi. M mennen Esther nan studio a, Esther just depoze vokal li, m coach li, li depoze, se yon fanm ki konn chante. Epi l fin chante, m di l, you know what, chita la tann siksè w. Li di, m kwè nan mizik sa anpil wi, m di, m di w tann siksè a. Li di, e pa djòlè w ap fè? M di tann siksè a. Anpil atis toujou, toujou, m ta kab di predi sa. Lè yo gon pwojè, gon jan pwojè a rive sou yo menm, antanke atis, yo di w non, sa a, m tou panse ke l ap hit, e defwa fanatik yo, piblik la. M se nèg ki gen plis ke 2 albòm, jan w wè m nan la. Nenpòt sa m bezwen, m foure men m nan radyo avk mwen la, m pran l, m sòti. M vle sòti l, m sòti l. Men, gen yon bagay m ap chèche, gen yon liy m ap chèche, gen yon liy ki sòti ki te mache, m pa al nan albòm nan ditou. M kite l la, m kite yo la pou m ap pwodui lòt mizik. Se pa paske m pa genyen. Ou konprann? Men se si ke, brother, lè m fin, lè m ap fè konfizyon, m ap ekri konfizyon, m ap chante konfizyon, pou kont pa m, mwen m chè de poul leve sou mwen. Ok. Mentnan, yon mizik. Ou pa ka chante mizik pou mizik la travèse w. Epi l travèse w, ap travèse moun nan tou. Yes.